M kanpe di dèyè desizyon m. M pa. Baby. Poze w non. M ap rele w ankò. Sa ki pase w? Yo, Mike, ou pa konn lè yon moun renmen w? Poukisa w pran m? Pou yon gason. Ou vin fè tout tenten w kounye a w ap tounen sou mwen w ap vin di blomay. Kisa m fè w? Ou renmen m ankò? Pou m bare w ap bo avèk ti jenn gason nan bouch ou di w renmen m? Kijan renmen sa ye ankò Paola? Sa se le passé chéri. Tout moun ka fè yon erè ok men kounya se ou menm kè m vle. Kenbe erè w la Paola. Silteplè chéri. Paola silvouplè kenbe erè w la pou mwen. Kijan m pa kondane w la? Paola ou pa renmen m vre. Si w te renmen m ou pa t ap twonpe m Paola. Pou bouch pa w la mwen l nan bouch yon lòt jenn gason. Kòman w santi w kounya? Ok m konsyan ke sa m fè a l pa bon. Men kounya m santi m pa ka viv 100 ou. Paola anben w ap resi viv pou kont ou Paola. Pa fè sa. Paola silvouplè kanpe pou mwen. Silteplè Blomay. Kanpe pou mwen Paola. Lanmou mwen avè w fini la. M pa fasil jan w panse a. M vle w konn sa. Lanmou mwen avè w li fini la. Ban m yon dènye chans. Paola, m pa gen dènye chans w ap ba w silvouplè. Paola, kanpe pou mwen. Mwen menm m kapab viv 100 ou kounya. Ou fè m anpil mal. Paola, m gen plis ke 10 an avè w wi. Pou m ba w avèk yon gason, w ap bo l sou bouch. Ou te pwomèt ou pa t ap janm twonpe m. Yon erè. Paola, silvouplè. Paola, deplase w devan m nan la. Deplase w devan m nan la. Ebyen ok, blomay. Paola! Paola! E pou w ale Paola? Paola! E stil m t ap fè Paola? Stil ou t ap fè? Enben rete ansanm avèk stil ou a.